0 13 84. Misye apèn rive nan jiridiksyon nou kote ke nou te atache misye a sèvis komisarya a, men yo potko menm afekte l menm. Donk jodi an, chèf de pòs la di ke pandan li chita nan biwo li, li tande yon detonasyon k fèt sou lakou a. E lè yo, plizyè polisye, udmo te la tou, yo kouri ale gade, yo rive, yo konstate ke enspektè a li kage sou yon chèz, epi li gen tras san sou li. E lè yo gade, yo jwenn zam misye te bò kote li a tonbe avèk chyen an tou leve, e otomatikman pa reflèks polisye yo te kouri pran ni e mennen ni lopital. Men malerezman, o kou de wout, li fini pa sikonbe. E kòman sa te pase? Misye se yon ka de swisid, kote ke li pran zam ni, li mete li bò tanp li, e li lage yon katouch ki rantre nan zòrèy li e ki soti nan tèt li. Donk, crâne nan li kraze, e nou te ale sou lè lye kote jij de pè te fè konsta. Donk, nou kwè konfrè nou aktyèlman la, donk li nan mòg nan lopital Pwovidans Gonayiv. Pa gen okenn motif, non? Misye pa ta eksplike sa k pase a? Non, se yon polisye ki apèn rive nan jiridiksyon an. M di w se jedi 4 la li vini, nou voye l bay komisarya Gonayiv. Avan ki bò l te afekte? Misye soti Hinche, li soti Hinche, li vini isit. Donk li potko menm pran pòs menm. Donk li apèn vini. On dirè pwòch li yo ta fè konprann ke misye te mal, alò pa t byen dijere transfè a tou. Bon, yo pa di nou sa egzakteman, men daprè yon neve misye, li toujou di ke lè misye ap pale, misye toujou di li santi l ap viv, men l pa wè kòman l ap viv. Donk, ta sanble se yon polisye ki te gen kèk ti sekèl, kèk ti pwoblèm sikolojik ki t ap domine li depi avan menm li vini isit. Donk, sa petèt fè pati kote ke se pwòch li yo ki ta kapab plis enfòme nou de sa. Men pou le moman, se dispozisyon sa nou genyen nan men nou. Donk, nou panse o moman opòten, nou ta genyen lòt enfòmasyon tou, n ap tou kapab rele laprès pou n pataje yo avèk. Nou ka gen yon ide de laj misye e fanmi li, konbyen pitit li gen? E nou poko genyen sa yo. Misye te fèk vini, donk nou kwè. Nou prale Gonayiv pou nou al pale ak Jolivens Jules konsènan dram sa kote genyen polisye Jean Baptiste Merandieu ki li menm se yon enspektè polis 53 lane ki selon premye eleman enfòmasyon yo ta touye tèt li yè dimanch 7 jwen an nan lakou komisarya Toussaint Louverture Gonayiv lan. Selon enfòmasyon yo, viktim nan ki te afekte nan komisarya Ench te apèn transfere nan komisarya jiridiksyon Gonayiv kote li te dwe kòmanse travay jodi lendi a menm. Plis detay ak korespondan nou Dieulyvens Jules depi Gonayiv. La di ke pandan li chita nan biwo li, li tande yon detonasyon ki fèt sou lakou a. E lè yo, plizyè polisye udmo te la tou, yo kouri ale gade. Yo rive, yo konstate ke enspektè a li kage sou yon chèz epi li gen tras san sou li. E lè yo gade yo jwenn zam misye te bò kote li a tonbe avèk chyen an tou leve. Dram sila a pwodui yè dimanch 7 jen an nan lakou komisarya Toussaint Louverture, li te ka anviwon 4 è nan aprèmidi. Enspektè Jean Baptiste Merandieu, viktim nan ki te gen 53 lane, itilize pwòp zam li pou rive mete fen nan jou l, malgre dilijans lòt frè dam li ki te sou plas pou transpòte enspektè a nan lopital. Malerezman, viktim nan rann dènye soupi li avan menm li te rive lopital, daprè pòt pawòl rejyonal polis la, enspektè Dieudonné François. E kòman sa te pase? Misye se yon ka de swisid kote ke li pran zam ni, li mete li bò tanp li e li lage yon katouch ki rantre nan zòrèy li e ki soti nan tèt li. Donk crâne nan li kraze e nou te ale sou lè lye kote jij de pè te fè konsta. Donk nou kwè konfrè nou aktyèlman la, donk li nan mòg nan lopital Pwovidans Gonayiv. Malgre sikonstans dram sila a rete enkoni, sepandan, viktim lan te aparamman premedite aksyon an, selon temwanyaj yon pwòch fanmi li. Men depi lè l rive lakay la, m toujou ap di, m pa konprann ou. Sa w gen ou kite espre kate w konsa? Li di, a, m santi m gen pwoblèm. M santi kòmsi menm si nou wè m ap mache, m p ap viv. M p ap viv. Epi talè a, madanm mwen, tonton m ki bay madanm mwen kòb al nan mache, fè manje. Manje a fin fèt. Epi n chita sou galeri a, li di, Charly, ban m ba w on ti konsèy. Etanke ti neve m renmen anpil e m konnen w renmen tonton tou. Se mouri m pral mouri, m'en ban m kite konsèy sa nan men w. Pa fè jènjan pa nou an menm jan nou te wè m fè jènjan pa m nan. Pase jènjan pa m nan te koz m rann timoun mwen yo malere, m rann pwòp madan marye m malerèz. Selon enfòmasyon yo, enspektè Jean Baptiste Mirandieu te jwenn transfè li nan komisarya Gonayiv pa pita jedi pase. Li te dwe koumanse travay apati lendi sa a menm, si n vle kwè pòtpawòl PNH la, nan rejyon an. E misye soti Hinche, li soti Hinche, li vini isit. Donk li potko menm pran pòs menm. Donk li apèn vini. Dieulyvens Jules, Gonaïves, Caraïbes FM. Mèsi anpil, Dieulyvens Jules, ki t ap enfòme n depi Gonayiv. Men jan n te anonse l nan tit, genyen yon lòt polisye, se yon enspektè de polis ki mouri nan nò peyi an swit ak yon malèz, daprè otorite ki sou plas yo. Donk, n ap eseye gade enfòmasyon sa a. Donk, polisye sa a ki, selon enfòmasyon yo, te pa t santi l twò byen. Dayè, genyen plizyè moun ki mouri nan vil Kap-Ayisyen dènye jou sa yo, selon sa nou konstate sou paj Gérard Maxineau, ki se yon jounalis nan Kap-Ayisyen. Donk, menm jan sa fèt plizyè kote, donk, gen de moun ki ap mouri osi sibit. Dènye chif otorite sanitè yo kominike sou evolisyon kowonaviris la yè swa dimanch lan bay ankò kèk ase 262 nouvo ka kontaminasyon, yon mò anplis pou sèlman wikenn nan, 3334 moun teste pozitif ak 51 moun mouri. Dènye ka lanmò ki anrejistre a se ankò nan depatman Lwès. Depatman Lwès ki kenbe lamayòl kòm depatman kote yo jwenn plis moun ki enfekte. Gen yon total 7351 tès ki fèt sou tout peyi an depi dat yo te deklare ofisyèlman epidemi an sou Ayiti. Majorite nan moun yo teste yo, teste pozitif. Wi, nou di l se depatman Lwès la ki an tèt de lis, men nou wè Pòtoprens monte, Pòtoprens pase devan Dèlma. Pòtoprens genyen 674 ka moun ki teste pozitif. Dèlma vini an dezyèm pozisyon donk avèk 673 ka, Petyonvil 462, Taba 296, Kafou 223, Kwadèboukè 183, Site Solèy 44, Kenskòf 35, Gresye 19, Lewogàn 18, Tigwav 12, Kabarè 11. Vwala pou kèk chif nou genyen e nou kapab konplete pou Latibonit ki vini an dezyèm pozisyon kòm depatman kote yo anrejistre plis ka moun ki enfekte. Senmak toujou an tèt avèk 82 ka, Gonayiv 38, Vèrèt 17, Lestè 9, Machan Desalin 7, epi nan Plato Santral Mirbalè 57 moun enfekte anba kovid 19 la, Ench 33, wi, Laskawobas 5, Boukan Kare 2, Beladè 2. Vwala, epi genyen de sitwayen ki di nou lanse SOS sa pou zòn Dezam, kote gen yon dam ki mouri nan zòn sa, ki rele Gladys, li ta mouri. L te gen sentòm kowonaviris, men sanble moun yo nan zòn nan mete l nan mòg, yo mete l nan mòg san ankenn kontwòl. Donk, yo mande otorite yo pou ta fon jan pou ta rekipere kadav lan yon fason pou ta evite lòt pwoblèm. Donk, se nan zòn Riyèl Wòch, nan zòn Dezam, kote dam sa li menm li mouri, li ta genyen, li te sanble, te gen de sentòm ki aparaman montre li ta gen kowonaviris, men moun yo mete l nan mòg. Donk, pou evite sitwayen yo manipile kadav lan, yo mande otorite yo pou ta fon jan pou rekipere l e pou ta fè antèman an rapid. E genyen sitwayen sa ki se yon chofè yo konnen sou non Kazo, men bon non l se Lenel Vilbert. Li se yon chofè ki asire transpò nan sikwi Gérald Bataille, Kafou Ayopò. Misye soti depi vandredi, li pa rantre lakay li, l ap kondwi yon machin Toyota blan, plak la, bon, sa yo kominike n kòm enfòmasyon, men l manke yon eleman, se 03 dous, donk se pa abitid li. Donk paran l ak pwòch li yo enkyete anpil e yo mande nenpòt moun ki ta gen enfòmasyon sou ki kote sitwayen sa a twouve l, Lener Vibert, yo konnen sou non Kazo ki se yon chofè kamyonèt ki asire transpò Gérald Bataille Kafou Ayopò. Misye pa rantre lakay li depi wikenn nan. Jiskaprezan, popilasyon an, anpil nan katye nan zòn metwopolitèn nan toujou pa vle respekte modòd kouvrefe otorite yo dekrete an. Komin Kafou espesyalman, machann motosiklèt, tout moun toujou ap sikile nan lè kouvrefe an. Pandan wikenn nan, delege depatmantal Lwès lan, Pierre Garry Bernadotte, sekretè deta sekirite piblik lan, Tacite Toussaint ak direktè depatmantal Lwès polis lan, Jean Alex Pierre Louis te fè yon vire won nan divès katye nan komin Kafou. Marc Gerson Philistin te prezan, yon repòtaj. Kouvrefe, samdi 6 jen 2020, komin Kafou nan vizyè otorite yo. Direktè depatmantal Lwès polis, delege depatmantal Lwès, sekretè deta sekirite piblik, plizyè patwouy deja pare, direksyon komin Kafou. Men atansyon, travèse Matisan pa toujou fasil, zòn frajil. Okenn polisye pa bay sin panik, men tout gad byen aranje yo, sizoka sa ta chanje, youn aprè lòt, machin yo ap travèse. Mesye, de nèg, twa nèg ki kanpe la, l ap peyi, l ap voye bal. Sou plas Fontamara 27 kote nou ye la, li deja dizè nan aswè, ou pa ta di se yon zòn moun pa koute radyo. Kidonk, pèsonn pa konn dega kowonaviris ka fè. Nonplis pa pale yo de kouvrefe. Plas la ranpli ak moun, machann tout kalte ap vann san kachne, moun ap monte sou moun, li enposib pou viris sa pa kontinye pwopaje. Otorite yo egzije tout moun rantre zafè yo, kite espas la, pandan yo distribiye kachne epi sansiblize moun yo. Bizoton, Tò, Sen Chal, sou tout wout la, machann, moto, moun ap sikile libelibè. Nan Lamanten 54, akote lari a, yon gwoup moun, domino, bezig ap jwe, tafya ap koule, men youn pa gen mas nan vizaj yo. Otorite yo distribiye kachne pandan tout moun dwe kite espas la, rantre lakay yo. Nan menm Lamanten 54, tout moun desann machin, pran a pye, direksyon yon ti klèb, selon enfòmasyon yo ki toujou ap fonksyone. Rive nan espas la, se vre pa gen mizik k ap woule, men nou kwaze ak plizyè moun, pami yo 4 jenn fanm nan menm espas la nan yon machin, chofè a pa gen lisans ni otorizasyon pou sikile nan lè sa a. Kèlkeswa moun k ap kondi san lisans, pasif danprizònman, Lapolis mennen 4 jenn fanm sa yo nan komisarya. Depi lè eta dijans lan dekrete sou tout teritwa nasyonal la, anpil moun pa sispann plen pou komin Kafou, kote anbyans yo lajounen kou lannwit pa janm kanpe. Dènye chif yo montre aklè ka kovid yo ap ogmante chak jou ki pase nan komin Kafou. Li prèske sonnen minwi, nan yon ti kwen nan kot plaj 24, moun ap danse, byè ap koule, anbyans lan pa piti. Pandan lapolis nan lari ap fè moun respekte prensip yo, enkwayab, sou yon tab nan menm zòn sa a, kèk polisye an inifòm, pami yo yon enspektè, responsab yon komisarya, y ap pran plezi yo. Imaj ki deranje, men pa etone w si nan jou k ap vini yo, responsab la ta transfere. Nou kraze bagay la mesye, kanpe non, kanpe non. Fon kanpe. Oh, mesye, on divizyonè ankò wi. Sòti Kafou, siyone kèk lòt katye nan zòn metwopolitèn nan, li fasil pou remake jiskaprezan anpil moun ap fè tèt rèd, pandan Ayiti deja konte plis pase 3000 ka kontaminasyon, san konte plizyè dizèn lòt ki deja mouri. Chif yo ap monte chak jou ki pase. Otorite yo ap mete presyon pou fè popilasyon an respekte prensip yo. Men li klè, anpil fwa lapolis tonbe sou kèk wondonmon, siy anba kout rigwaz pou kite lari a nan lè kouvrefe a. Maguerson Philistin, Caraïbes FM.